Kòman nou ye, Stanley Lucas? E dabò, anvan m salye w, Valestin Ajuno, e nou voye senpati nou bay tout Ayisyen ki nan Fort Myers, e tout Ameriken ki viktim nan siklòn Ian nan. E mwen mande direksyon Pwoteksyon Sivil pou fè lonè Dayiti, voye yon delegasyon teknisyen pwoteksyon sivil al ede Ameriken yo avèk Ayisyen yo ki viktim nan Fort Myers nan Florida. Menm jan yo konn voye ede nou, nou ka lwe yon ti avyon, nou voye yon 30 teknisyen pwoteksyon sivil al montre ke nou la. E nan sitiyasyon difisil sa yo, ti èd sa yo enpòtan. Ou panse Ameriken bezwen sa? Absoliman. E paske pou nou, pou kantite viktim ki gen anba siklòn nan lòt bò a, e moun yo depase. Dayè, se yon pakèt sitwayen ameriken k ap sot nan lòt eta vin bay koutmen. Nou menm, pou lonè e diyite peyi a, ke direksyon pwoteksyon sivil lwe yon avyon, voye 40 teknisyen ki espesyalize nan afè siklòn al bay ameriken yo koutmen ansanm a ayisyen parèy nou nan Fort Myers, Florida. L ap bon pou peyi a. E l ap bon pou imaj peyi a. Bon, la ou ba gouvènman konsiltasyon la, men pa di nou anba chal wa. E pa gouvènman menm. E pa gouvènman menm. Se peyi Dayiti. Pa Ariel, mwen, mete sa sou kote. M pa konprann sa w lè w di se pa gouvènman an, se peyi Dayiti. Men se Ariel ki la, e yo k la. Non, sa vle di ke, nan, monchè. Nou wè sa Ariel ap fè peyi a. M sot tande nou k ap pale de lekòl la la. Gen 4 milyon 500 mil timoun ki gen pou tounen lekòl, 3 milyon 500 mil ki nan fondamantal la, avèk 1 milyon pou segondè. M wè bèl pledwaye nou fè pou rantre lekòl la. Malerezman, nou bliye yon grenn bagay. Se nèg sa yo ki t ap badijonnen lekòl a matyè fekal pandan lòk. Se yo menm ki sou pouvwa a. Se yo menm ki t ap boule lekòl pandan lòk, se yo menm ki sou pouvwa a, se yo menm ki te sou videyo pandan lòk ki te konn di pitit pèp la, depi w voye pitit ou lekòl, make non l anba pye l pou lè yo koupe tèt li, ou konprann, pou w ka rekonèt li. Depi m tande Jino pale de Fanmi Lavalas ki nan koudeta jounen jodi a, mwen m p ap pran sa. Ou konprann? Fanmi Lavalas se nan koudeta, nan konstitisyon an pa gen sali piblik. Konstitisyon an trè klè. Maryse Narcisse, Pacha Vòb, Joël Vòb ki nan koudeta e oligak k ap kraze peyi a. Nan ki koudeta ou ye a? Nan ki koudeta ou ye a, Stanley Lucas? Kòmsi Lavalas pa nan sante piblik, yo pa t fè temwanyaj la nan radyo pou di w ministè sante piblik, gouvènman ki touye prezidan an, e yo gen ministè sante piblik nan men yo. Nèg yo nan yon koudeta la a, sali piblik. Non, sante piblik se inite k mete li. Sante piblik se, sante piblik se inite k mete li. Prezidan sa atik 149 lan. Stanley, Stanley. Si w voye Ariel ale, si w voye Ariel ale demen maten se yon premye minis pou w mete. Sante, sante piblik se inite k mete sante piblik. Stanley Lucas, fò ti tande, fò ti tande, fò ti tande. Fò ti tande, non, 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 Stanley Lucas. Nou konfime nouvèl sa deja. Gino ban m pale ak Stanley Lucas. Mwen kenbe telefòn mwen kite m pale avè l. Nèg inite yo pase. Tande Stanley Lucas. Stanley Lucas tande m. Stanley Lucas tande m. M pa gen moun k ap pwoteje Lavalas. Prete m telefòn nan. Mwen prete m telefòn nan. Nou pa, Valestin k ap pale avè w. Pa gen moun k ap pwoteje Lavalas. Stanley Lucas, minis sante piblik la se inite k mete l Sorel Jacinthe. E m ap di w, fon ti tande m, fon ti tande m Stanley Lucas, fon ti tande m. Sa opinyon pa m. Tande m, tande m. E minis sante piblik la se li se ansyen chèf kabinè, alò, minis sante piblik la, Ariel Henry se ansyen chèf kabinè l lè Ariel lè l te minis sante piblik pou fizyon sou Preval. Kòmsi m pa konn sa. Kòmsi m pa konn sa. Ok. Donk, lè w lage ou di se Lavalas ki mete l la, donk. Lavalas ladan l. Lavalas bay feu vert pou misye vin minis sante piblik. Wi, nou konnen Lavalas toujou renmen sante piblik. Nan men, li toujou renmen sante piblik. Nan tout pouvwa k moute, se la l toujou, li toujou ye. Non, se konsa l ye. Li gen bagay nan men l, li pran pòz li pa nan pouvwa e metye yo sa. Antouka. Donk ou vle di pa t gen koudeta 91, Stanley Lucas? Non, koudeta 91 lan te fèt, nou ka diskile de li tout bagay. Jounen jodi a, tèlman gen koudeta, bon, se mwen menm ki te antame dyalòg pou le retour à l'ordre constitutionnel ki pèmèt akò Governors Island vin fè. Premye nèg k al chita avèk Gérard Pierre Charles, lè sa a m te nan yon enstitisyon entènasyonal ki t ap fasilite dyalòg pou le retour à l'ordre constitutionnel. Donk mwen konnen. Kijan fè m pa konnen an? Bon m te travay pou le retour à l'ordre constitutionnel, sa w ap di la? Monchè. Ou gon mo w ap di jodi a? Nan okazyon an? E, bon, mwen menm, M pa konprann yon pati politik ki te viktim koudeta, jodi a yo nan koudeta. Se sa m pa konprann. Enben, yo remèt kou a, monchè. On pa, non, se sa m ap di w wi. On pati politik ki te nan koudeta, epi jounen jodi an, e y ap pale de koudeta. Antouka, mwen menm, sa m ap di w aswè a, e pou peyi a tounen a lòd konstitisyonèl, Tout moun kap mande pou Ariel ale yo son grenn bagay pou yo fè. Ah banm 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 baw benefis la petèt se konsa n ye nan Boukante Lapawòl efektivman m jwenn 2 moun mye plase la ki konfime pou mwen efektivman minis sante piblik la se Lavalas avèk Inite k mete l. Se sa m di w mwen m pa nan mwen menm gade m gen dosye politik peyi a fò w pa bliye Ismaël Valry Ou pa menm fè djòlè la Stanley Lucas monchè. Non e pa djòlè se facts yo. M son spesyalis an devlopman politik ki travay a tout lidè politik peyi Dayiti, tout kad segondè yo, tout kad depatmantal yo, sa vle di m gen dosye politik peyi a nan nan men m. Si m di w ke on minis men kiyès ki bay li, m pa nan voye monte mwen menm. Ou pa wè tout sa m di pandan 25 an ki sot pase a, tout bagay yo tounen verite? Konbyen tan m ap pale nou de gwoup de Boudon a oligak yo? Konbyen tan m ap pale nou de gwoup blakawout avèk oligak k ap kraze peyi a? Nou pa wè tout vin tounen reyalite? Antouka, mwen menm m ap di pèp la, e pa rapò a antre lekòl la, mwen esplike nou sa deja. Le 18 novanm 1803, moun ki te esklav yo vin rann yo kont ke pa gen mwayen pou negosye avèk kolon blan yo. Se pou sa esklav yo leve kanpe, yo kraze sistèm esklavajis lan. Ou menm k ap tande radyo a la aswè a, malgre oligak yo peye yon pakèt kote pou m pa pale nan radyo, ban m bagay nan aswè a. Sistèm sa a pa nan negosyasyon avèk ou. Sistèm nan vle rete an plas. Se sistèm nan k ba w akò 11 septanm, se sistèm nan k ba w akò Montana, se sistèm nan k ba w akò Konsèy de tranzisyon Lanbè, se sistèm nan k ba w akò Penn e se sistèm nan k nan koudeta sali piblik avèk Aristide. Si w bezwen viv nan peyi sa a, ou bezwen respire nan peyi sa a, ou bezwen pitit ou al lekòl, fò w kraze sistèm nan, pa gen lòt opsyon. Kòman w vle ke de nèg ki t ap boule lekòl, yo boule lise Penchina nan Jakmèl, yo boule sant fòmasyon pwofesyonèl nan Tou di Nò, yo boule lekòl kominotè, nèg y ap badijonnen lekòl a matyè fekal pandan peyi lòk, yo menase pitit ou, koupe tèt pitit ou, se yo menm ki sou pouvwa a jodi a wi. De ki rantre lekòl w ap pale la avèk moun sa yo? Kite mele yo. Ou pa moun pou yo, s on ideyoloji. Menm jan kolon blan an te gade w kòm esklav ou pa moun, ideyoloji ki sou pouvwa a gade w ou pa moun. Donk pa gen okenn lòt opsyon fòk Ariel ale. Koulye a lè Ariel ale, fòk nou klè. S on premye minis, konfòmeman a konstitisyon an ki dwe ranplase l. Pa gen afè de akò. Tout akò se sistèm nan. Si w vle peyi a gon chans, depi koulye a kòmanse travay pou wè kiyès ki nan peyi a k pa fè pati de sistèm nan, konfòmeman atik 149 konstitisyon an, nou menm pèp la, akò lari a pral bay yon premye minis a 18 minis ki ka retabli lasekirite, fè rantre lekòl la pou pa gen Roseline Vaval ankò, paske gen de nèg k ap pare pou al fè Roseline Vaval nan lari a, nou pa bezwen pitit moun al mouri. E pou sa n ap pale la aswè a. Paske sa nèg yo te fè pandan lòk la, nou menm nou pa pral fè l. Nou pa pral menase timoun lekòl. Nou pa pral boule lekòl. Nou pa pral badijonnen lekòl a matyè fekal jan André Michel te konn fè l, jan Nènèl Cassy te konn fè l. Fòk lekòl la antre. Pou lekòl la antre, fòk Ariel ale. Kilè Ariel, kilè, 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 kilè Ariel dwe ale e ki sa lè w di Roseline Vaval, ki sa w vle di? Bon, se nèg k al touye elèv lekòl pou mete gouvènman nan. Alò, Roseline Vaval nan, se nan Tigwav. Roseline Vaval nan Tigwav. Wè, li te fèt nan Gonayiv, li te fèt plizyè fwa deja. Nèg yo gon teknik konsa. Donk mwen menm, ban m klè pou nou. Fòk Ariel ale. Wi, kòman pou l ale la? Kilè l prale? Fò nou respekte konstitisyon. Pèmèt mwen, pèp la gentan sou wout pou voye l ale, li prale. Li p ap ka rete. Se mwen k di w. M janm ba w manti? Ariel prale. Volonte pèp la se la volonte de Dieu, misye pa ka rete. Sèl bagay, ou menm kòm pèp ki nan lari a, nou pa pral pran okenn nèg nan sistèm nan. Fò w fè bagay la konfòmeman a konstitisyon an. Konstitisyon an di nan atik 149 li, lè w touye yon prezidan, ou pa ka mete yon lòt prezidan jiskaske pèp la vote. Donk depi koulye a fò w chwazi kiyès k ap pral premye minis lan e ki moun k ap pral nan kabinè ministeryèl la. E fwa sa a, lè n a pral chwazi premye minis lan, fò ke gen 2 minis ki sòti nan chak depateman peyi a. Kesyon de Pòtoprens ap bay minis yo, sa fini FI nini. Nan chanjman sistèm ke w pral fè a, lè w pral voye Fon ti tan mwen sanble li ka ou di 2 minis nan chak depatman, sa ap ba w 20 wi. Wè, epi dènye oubyen 2 dènye ki rete yo, kèlkeswa djòb ke yo vle a, e anbasadè yon kote oubyen direktè jeneral yon kote, ou ba li l. L ap ba w 20 moun, 10 fanm, 10 gason. Chak depatman ba yon gason, yon fanm. Nan mitan 20 moun sa yo, chwazi premye minis lan ak 18 minis. Tout depatman peyi a reprezante. Dènye bagay ke m ap di anvan m ale, e sa se pou blan an m ap di l. Madan Lalime, ou ka fè san sispann koule nan peyi a si w pa nan jwèt ipokrit avèk nou. Gen 10 kategori de moun pou sanksyone nan atik, nan rezolisyon 2645 lan, nan sezi kont an bank yo ann Ayiti e aletranje. Premye kategori a, oligak yo, gen 11. Dezyèm kategori a, ofisyèl gouvènman an ki nan trafik zam e ki nan gang e nan move zafè, gen 9. Fon ti tann mwen San Delika. W ap fè yon bèl egzèsis avè nou la a. Ou di premye kategori, si madan Lalime vle fè san sispann koule anndan peyi a pou yo sezi kont an bank yo gen aletranje, ou di premye kategori a se? Radio Mega. Oligak yo. Ki yo? Gen 11. Ki oligak? Ann ale. 1. Ban m fin bay kategori yo. Non, n ap pran pa kategori dabò. Kategori, n ap tou bay non yo dabò. Kategori, oligak, 1. Bon. Oligak, 11. Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Pacha Vorbe. Ban m kèk lòt non, paske non sa ou di yo souvan. Ou di non sa yo anpil. Ou konn non yo. Non, ou di non sa yo anpil deja. M pa vle nou pèdi nan chemen nan egzèsis ke n ap fè a. Nou p ap pèdi, nou k ap mennen l ansanm avè w. Ann ale. Ou bay Boulos la anpil, ou bay Dimitri a anpil, bay kèk lòt. Ou ka konplete yo menm pi devan. Dezyèm kategori a, ofisyèl gouvènman an, ki nan kidnaping e ki nan trafik zam. Liszt Quitel, e minis jistis lan Bertho Dorcé, premye minis lan ki nan gang. Madan Lalime konn tout. Èske w gen prèv? Èske w gen dokiman nan men w? Èske w gen dokiman nan men w ki pwouve sa? Jidisyè. Èske w gen dokiman nan men w ki pwouve ke Liszt Quitel, Bertho Dorcé nan vann zam jodi a? Minis Ariel Henry, èske w gen dokiman nan men w? Paske se nan emisyon a grande écoute ke w ye, Stanley Lucas. Mesye, ann serye, ann serye, mesye, ann serye. Ann serye, mesye. Boukante lapawòl. Yo pa t kenbe fanmi Pastè Ferre pa t kenbe Quitel nan kidnaping papa yo? Non. Mesye ann serye mesye. Non yo pa t kenbe l. Nan trafik zam Pòdepè a, nan trafik zam Pòdepè a Bertho Dorcé pa ladan l. M pa vle pèdi ti tan ke w ban mwen. Non m pa wè non l nan, m pa wè non l nan rapò a tou. Nan twazyèm kategori a, manm pouvwa jidisyè avèk jij k ap lage gang e ki nan koripsyon. Pa egzanp, jij ki bay Dimitri Vorbe e 401 milyon dola ameriken leta avèk yon siyati koripsyon. Gen 6 manm se CSPJ, o total se 32 ke yo ye nan sistèm jidisyè a. Ansyen palmantè ki nan gang e ki nan touye moun, gen 17. Ki nan kidnaping, gen 17. E wo grade lapolis ki nan Fantom 509, gen 4. Polisye ki nan gang, gen 53. Chèf gang yo, gen 45. Koudèkont ki nan mouvman an, gen 2. Dwa zimen, gen 3. Jounalis k ap kore gang e ki nan kidnaping gen 4. Sa vle di sa fè w 10 kategori de moun. Kote w jwenn, Stanley Lucas, kote w jwenn bagay sa w ap di la nan, kote w rale dokiman sa, kote w rale dokiman, kote w jwenn yo? Ok, ok, ann rale l pa bak, pa nimewo 10 lan. E Assad Volcy pa t fè yon emisyon kote li idantifye 4 jounalis ki nan gang? Men ni ou ni Assad pa janm bay non yo. Nou pa janm bay non yo. Monchè, nou pa nan kache peche. Ann ale. Men jodi a bay non yo. Ou menm bay non yo. Assad Volcy pa bay non yo aswè a. Assad Volcy, Assad Volcy pa janm bay non. Assad Volcy fè yon sansasyon kote l di konsa ke gen de jounalis ki nan gang. Stanley, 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 Stanley Lucas. Stanley Lucas. Fò ti tande m. Stanley, Stanley Lucas. Stanley Lucas. Stanley. Stanley, fò tande. Fò ti tande. Fò ti tande. Nou vle w tande Stanley Lucas. Stanley Lucas, Assad Volcy pa janm bay non nan emisyon l lan. Assad Volcy te vini, li di konsa ke li gen enfòmasyon de yon ansanm de jounalis ki nan gang, li pa janm bay non. Ok, avanse. Kijan fè lajistis pa konvoke l pou l bay non yo? Enben vwala. Mesye, si nou vle san koule nan peyi a, nou ka fè emisyon pou fè san koule nan peyi a. Ou wè 10 kategori ke m sot ba w la a, li gen 160 moun. Yo sezi kont an bank yo an Ayiti, aletranje, 80 pousan san k ap koule nan peyi a, l ap kanpe an 48 è. Men li vag, 160 moun nan, ou pa bay non. 160 moun nan, ou bay sèlman 5 moun, ou pa bay kenn non ankò non, Sandley Lilika. Gade, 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 gade Ismaël. M voye w al gade on liv ki rele Zombie Files. M gade l deja, monchè, pa lave. Tann mwen, tann mwen. Se responsab entelijans Nasyonzini ann Ayiti ki te ekri l. Nan liv sa a sèlman, li gen 90 pousan tout non yo. Se Nasyonzini ki te gentan idantifye yo. Nèg ki nan kokayin, nèg ki nan koripsyon, nèg ki nan gang, nèg ki nan tout move zafè. Nan liv Zombie Files la, tout la. Nasyonzini pa gen anyen pou l al envante. Nèg yo gen dosye konplè a. E pou sa madan Lalime pa respekte lavi moun nwa. Black Lives Matter. Lavi moun nwa vo osi byen ke lavi blan yo. Tout nèg ki nan Core Gwoup yo, anbasad amerikèn, anbasad Kanada, sèvis entelijans yo a Nasyonzini, gen tout moun k ap fè san koule nan peyi a. Poukisa jounen jodi a nou kite san ap koule? Se depi m ap pale ou di Stanley, Stanley, Stanley. Se nou k ap mennen, se nou k ap mennen entèvyou a, mon frè, mon frè. Se nou k ap mennen entèvyou a, m gon kesyon pou ou. Fò m poze w kesyon an, se yon kesyon ki ensistant. Oditwa a la voye l ban mwen anpil. Ou menm Stanley Lucas, lè w nan Boukante Lapawòl, ou toujou pale avèk, ou toujou pale, ou toujou lage de deklarasyon frakasan. Alò, nan tout emisyon Stanley Lucas pase. Ou pale, ou pale, kite m pale, kite m pale, ou toujou fè de deklarasyon frakasan, ou gon avantaj, ou pa viv ann Ayiti, w ap viv Washington, oke? Menm si m toujou mande w prèv yo, pa janm bay prèv yo vrèman vre. Men gen moun ki mande m la pou m di w, pou m mande w, Nan kisa Stanley Lucas gen pou wè a masak Jan Rabèl la? Ok. Sa a se se sa yo rele ti kou lavalas pa anba. M abitye avèk yo. Ok Juno. Non, m pa lavalas, m pa lavalas, m pa janm lavalas. Se pa yon moun ki voye ba ou Juno, se ou menm menm ki poze kesyon an. Ban m reponn li pou ou. Ok. M pa janm gade Jan Rabèl nan vi m, m pa janm abite, m pa janm travay, m pa janm al lekòl la. M mete w alèz. Ok. Donk ti kou sa yo pa bezwen vin bay yo la e nan boukante lapawòl. Tout moun konnen m ki kote m leve nan Pòtoprens tout bagay. Donk ou Bon, ban m kontinye sa m ap Men yo lonmen non anpil nan masak Jan Rabèl Stanley Lucas. Wè! Pwopagann lavalas. Ok. Apa ke Jino sot repete la. Jino e nan lavalas la li ye li menm. Fò w pa fè sa Stanley Lucas. N ap fini wi. Ann fini. Non! Nèg la ap ba w kou monchè. Fò w remèt li kou a menm kote a. Pa gen jwèt non nan bagay yo menn. Oh oh. Misye ap bay kou pa anba menn. Misye konprann. Misye nan lavalas la li ye li menm. Donk mwen m pa gen pwoblèm ke lavalas vin mande m dè kont, mwen m ap reponn paske m pa gen anyen pou m kache. M pa janm patisipe, tout nèg konnen m, m se yon nèg, pi gwo zam mwen genyen se sa k nan tèt mwen avèk sa k nan bouch mwen an. M pa janm nan vyolans nan peyi Dayiti, tout moun konnen m. Peyi ap, peyi ap tande w. Tout moun konnen m. Peyi ap tande w, yo toujou di bagay sa anpil, peyi ap tande w pou tout moun pa w la. Pou nou kontinye sa n ap di an, si madan Lalime vle. Li, avèk sèvis entelijans anbasad yo, ki konn tout moun ki nan gang, tout moun ki nan trafik zam, tout moun ki nan kokayin e tout moun ki nan koripsyon, si lavi moun nwa peyi Dayiti gen valè pou yo menm jan a lavi moun blan, yo pa ta pran 3 mwa pou aplike rezolisyon 2645 lan. Rezolisyon 2645 lan trè klè. Depi w moun nan trafik zam, ou nan kore gang nan peyi Dayiti, fò yo sezi kont an bank ou an Ayiti a letranje. Kòm si madan Lalime pa konn 11 oligak ki nan gang e ki nan trafik zam. Madan Lalime pa konn 3 ansyen prezidan ki nan trafik zam, ki nan kore gang e ki nan koripsyon. Madan Lalime pa konnen yo. Madan Lalime pa konn ansyen palmantè yo fè odisyon nan sena a kote nou idantifye 17 ansyen palemantè, senatè ak depite ki nan gang. 100 pèp la kap koule la a fok gon moun ki pale pou li. Jwèt koken sistèm nan nou pap antre ladanl nou menm. Nou kanpe anfas sistèm nan. E sa fè 25 an ke nou kanpe anfas sistèm nan. Se 2 oligak ki pran 13 milyon moun nwa an otaj konkou se nan plantasyon lakay yo ke yo ye. Pa gen moun kap aksepte sa a. E Ariel se oligak yo a sistèm nan lap defann. Li pa ka rete la. Fok li mache. Mèsi anpil Stanley Lucas, se te yon plezi. Donk nou menm fok gon moun ki pale pou peyi a. Mèsi anpil, se te yon plezi. Mèsi anpil. Bondye beni w, kenbe la menn. Epi Juno dènye fwa w fè m sa tande menn. Oh! Oh! Non, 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 sa son menas wi. Son menas sa ye Stanley Lucas. Non e pa yon menas monchè. Kòm ou pa la, nou pa pòt ou. Mwen menm son nèg ki trè kòdyal toutan. Stanley, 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 Stanley. Son kesyon oditè yo, son kesyon ke oditè yo voye ban mwen pou m poze w li non. M pa ba w kou non. Stanley, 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 talè, talè, Stanley, talè. M pa ba w kou nan do tou non. Son kesyon ki, son kesyon ki ensistant anndan peyi a. Ou gen okazyon an nò pou di peyi a kisa bagay la ye. Humm. Juno, ou konn dosye a, ou konn kiyès ki enplike, ou byen konnen m pa enplike. Lefè ke w fè l konsa, s on kou ke w ban m nan M pa ba w kou. S on okazyon m ba ou pou w di nasyon an sa l ye. Epi Stanley, nou pa pè w tou. Li pa kou nan do, Pase m Stanley, Lika. M pa ka nan ba w kou nan do. Ki enterè m gen nan ba w kou nan do? S on mèsenè blan. Se pa t janm gen masak Jan Rabèl. N ap gen pou n fè yon lòt emisyon sou sa, men nou pa pè w Stanley Lucas. Dayè ou pa nan peyi a, ou pa menm nan peyi a menm. Nou pa ba w. Non Ismaël, ban m fin reponn sa. Misye, se misye k vin avèk li. Ban m fin reponn li. Si nou pa vle bay kou, ban m fin reponn li. Pa t janm gen masak nan vil de Jan Rabèl. Premye bagay ke w dwe konnen. Paske mwen m t al fè ankèt mwen, lè nèg y ap pale anpil, m al ankete. Te gen yon masak yon kote ki fè ki rele Lamontay. Se yon mèsenè blan ki vini, yon Swis, li vin dè vòlè tè peyizan nan kote ki rele Lamontay la. Koulye a, lè yo rive lòt bò a, yo kòmanse touye prezidan, e peyizan. Peyizan yo sonnen lanbi, epi yo defann tèt yo. Majorite moun ki te vin a blan an pou vòlè tè yo, moun sa yo se yo k mouri. Jiskaprezan viktim yo anlè Lamontay. Donk moun k ap vin pale w de masak Jan Rabèl se pwopagann Lavalas ke l ye. Okenn moun Jan Rabèl pa t prezan lè bagay la te fèt. Enben mèsi anpil Stanley Lucas men se pa yon kou nan do. Mèsi anpil. Bondye beni w tou Stanley Lucas. Se pa yon kou. Bondye beni nou. Dakò frè m. Dakò. Ok. Monchè depi yo rale ti bagay sa Stanley voye pye wi. Sa li konnen nan Jan Rabèl? Hein? Non, men sa m vle Stanley konprann de fason objektiv. Mwen menm lè moun yo, m pa gen pou m envante yon kesyon epi pou m di w ke se moun ki voye l ban mwen. Se pa etik sa. Se de moun ki ensiste k voye kesyon yo ban mwen sou WhatsApp la, des auditeurs ki gen nimewo m. Se telefòn m ou gade vre. Se telefòn pa m ke m gade, m di men sa yo di. Mentnan mwen menm m pa gen prèv pou m di w nan sa, m pa konn anyen de dosye a. M li de bagay sou li, de bagay ki trè liminè sou li. M li kèlke zatik sou Jean Rabel, de zatik ki pa bay maksimòm denfòmasyon sou kesyon an. Mentnan ke m poze w kesyon an, avèk anpil pwofesyonalism, pa gen anyen de pèsonèl, pa gen anyen ki avèk ti kou nan do Juno Jean Baptiste pa konsa, e Juno Jean Baptiste pa t janm Lavalas, m pa Lavalas. M s on jounalis endepandan ki gen de konviksyon chevillées au corps, ki kwè nan yon ansanm de prensip, ki kwè ke jodi a peyi a, pou n chanje lòd sa ke n gen la, fòk nou gen l'émergence, l'émergence de nouvelles femmes et de nouveaux hommes anndan peyi a, fòk nou kase 3 kartèl ki la yo, ki se kartèl politik, kartèl ekonomik e kartèl diplomatik la ki pran peyi an otaj, e tan ke nou pa kase 3 kartèl sa yo, Ayiti ap toujou nan sa l ye a la. Sa se pozisyon pa m ke m toujou eksprime, kòmante nan Boukante Lapawòl. A vle di Wax Stanley Lucas, nou gon tas kafe pou nou pran ansanm. Depi yo rale ti Jean Rabel la, Stanley Lucas toujou voye pye. Bon, nou gen pou n fè yon emisyon sou Jean Rabel la, Stanley Lucas. Peyizan Jean Rabel yo, mete nou.